Hey guys, kijan nou ye? Nou retounen ankò pou yon pi bèl videyo. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w yon aplikasyon de paryaj, yon aplikasyon de pwonostik ki ka pèmèt aske ou genyen nan paryaj lan, ann di ke a 90, 95 pousan. Nou pa di si w gen aplikasyon sa a, w ap genyen nan paryaj la chak jou, men si w gen aplikasyon sa a, fè m konfyans, ou p ap pèdi chak jou. San n pa pèdi tan, an nou pase nan aplikasyon an. Aplikasyon sa li menm nou rele Prime Betting Tips. San n pa pèdi tan, n ap pase nan aplikasyon an. Ou pa ka paryè pou pa gen aplikasyon sa sou telefòn ou, mon ami. Vwala, men aplikasyon an. Prime Betting Tips, nou ka wè l make la. E nou wè la, sa se pati free an, pati gratis lan. E la se VIP an. Ann gade kisa l te bay nan pati free an jodi an, nan Prime Safe Tips lan. Sa l bay la, se pou demen, li bay viktwa Arsenal pou demen, doub chans Atletico Madrid, epi l bay 1.5 Fenerbahçe, sa se pou demen. Ann gade sa l te bay jodi an. Vwala. Jodi a l te bay 1.5 nan Metz lan, li te bay 1.5 nan Coventry an, epi l te bay viktwa Bayer Leverkusen, bay safe. Ann gade sa l te bay nan kot 5 jodi a. Sa e kot 5 li bay pou demen, viktwa Bayern Munich. Non, e pa viktwa Bayern Munich, li bay 3 gòl nan Bayern Munich lan, eskize. Li bay 3 gòl nan Fenerbahçe a, li bay 1.5 nan Lorient, epi l bay doub chans Werder Bremen. Ann gade kisa l te bay jodi an. Vwala, kot 5 jodi an, li te bay 1.5 nan Metz lan, li te bay doub chans Real Sociedad, li te bay 1.5 endividyèl Bayer Leverkusen, epi li te bay 3 gòl nan Den Haag la. Nou ka wè se doub chans Bayer e Real Sociedad sèlman ki boule fich lan. An nou gade kot 10 li te bay lan. Aplikasyon serye timoun. Ti mesye aranje nou, nou pral fè kòb. Vwala, sa e sa l bay pou demen, kot 10 demen an. Si n ap gade la, li bay 3 gòl Arsenal. 3 gòl nan Bournemouth lan. Li bay 3 gòl nan Fenerbahçe an. Epi li bay viktwa Manchester United. Epi li bay 1.5 endividyèl Stuttgart. Si n ap gade sa l te bay pou jounen jodi an, n al wè. Vwala, jodi an li te bay les deux équipes marquent nan Coventry an, 1.5 endividyèl Bayer Leverkusen, 3 gòl nan Den Haag lan, les deux équipes marquent nan Paderborn nan. Si n ap gade la, n ap wè se sèlman les deux équipes marquent Coventry an ki boule fich lan. Vwala, san n pa pèdi tan, aplikasyon sa a, ann al nan pati VIP an. Si n al gade la, n ap wè Elite VIP. Nou wè, 31 dola pou nou enskri pou chak mwa, 62 dola pou 3 mwa e 95 dola pou 6 mwa. Si n al gade nan Score Exact la ankò, la 36 dola pou yon mwa, 73 dola pou 3 mwa, 104 dola pou 6 mwa. Pandansetan nou ka itilize l gratis. Ann ale avè m kijan w ka pati aplikasyon sa. Ou menm ki poko abòne ak chanèl lan, pa neglije abòne, like, kòmante pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou. Pou nou pati aplikasyon sa, n ap bezwen Lucky Patcher. Ou menm ki pa gen Lucky Patcher, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa pou ou. Ann ale, men Lucky Patcher. Vwala, n ap chache aplikasyon an, men ni Prime Betting Tips, men l anlè a, n ap klike sou li. Epi nou prale nan menu des patchs. Nou prale nan APK, reconstruit pour l'émulation INAP et LVL. 1, 2, 3, 4, n ap klike sou katriyèm nan. Vwala, n ap pral anba la, n ap klike sou reconstruire l'application. Mwen tann l ap mache. Zanmi ou pa ka paryè pou pa konn tout trik sa yo. Se sou chanèl sa w ap jwenn yo. Pa neglije like, kòmante, abòne. Pran pasyans. Vwala, l ap mache. Ok, si n ap gade la, n ap wè Yo di nou aller au fichier. Epi nou wè dezyèm nan se naviguer e twazyèm nan dizon se ok. N ap peze aller au fichier ki se premye a. Epi n ap wè premye enstale, dezyèm dezenstale e enstale. N ap klike sou dezenstale e enstale. La yo di vous voulez vraiment effacer Prime Betting Tips et installer la version sélectionnée de l'application? W ap peze wi. Epi la w ap fè ok. Epi la w ap enstale l. Pran pasyans, aplikasyon ap enstale. Vwala. La, yo di aplikasyon fraksyone Prime Betting Tips enstale avèk siksè. Lanse epi ok. N ap klike sou lanse laplikasyon. N ap lanse aplikasyon an. Vwala. L ap parèt konsa. N ap klike sou VIP an. Si n ap gade la, nan Correct Score VIP an, nan score exact yo, si nou klike sou li, vwala, n ap wè pri yo desann. Depi l patche, nan moman ou patche videyo a, ou patche aplikasyon an, dizon, san pèdi tan, w ap wè pri yo bese. N ap klike sou promo a, ou ka klike sou nenpòt nan sa yo la. N ap klike la. Vwala. Depi nou wè l ban nou entèfas sa, konnen aplikasyon an patche. N ap klike sou premye a, sou premye ti kazye an, n ap kwoche l, epi n ap fè wi. Vwala. Men kisa l bay kòm score exact pou jodi an. Nou wè yo? 0 0 AK Soso, Deportivo yo bay 1 0. Vwala, e tan dot. Si nou ale sou kot 50 li bay pou jodi an, nou wè, 12 dola, tout desann. Epi n ap klike sou premye ti kazye an, n ap fè wi. Vwala. Yo bay viktwa Atletico Madrid, 3 gòl nan Bayern Munich lan, 3 gòl Manchester City an, les deux équipes marquent nan AEK Athens lan, 1.5 endividyèl Manchester United, les deux équipes marquent nan Burnley lan, e nou wè yo bay Stuttgart ap fè 2 gòl endividyèl, epi nou wè nan Gaziantep lan yo bay les deux équipes marquent. Vwala. E tout lòt yo se konsa, tout lòt yo se konsa. Si nou gade nan mitan e fin du match, yo fè menm jan an. Vwala. Yo di nou konsa nan Atletico Madrid lan, Atletico Madrid ap bat ni premye mitan ni dezyèm mitan an. Nan Bournemouth lan, yo di nou premye mitan Bournemouth Manchester City an ap fini nul e dezyèm mitan Manchester City ap bat. Epi Fenerbahçe, yo di nou konsa Fenerbahçe ap bat ni premye mitan ni dezyèm mitan, eksetera. Manchester United, yo di nou konsa Manchester United ap bat ni premye mitan ni dezyèm mitan. Vwala, se te aplikasyon sa mwen te pote pou nou. Mèsi paske w fè pati de fanmi Inovasyon Zòn nan. Si w poko abòne, pa neglije abòne, like, kòmante pou tout nouvo videyo nou yo pou ka gen aksè avè yo. Depi yo lage pou YouTube ka voye notifikasyon yo pou ou. Mèsi la famille Inovasyon Zone.